Pèp ayisyen, nou pral kriye. Yon ti kasav. E, m pa konprann ou. Sa vle di tout bagay ou renmen nèt ou menm. Ou vin nan makèt, sa vle di tout bagay ou wè nèt m renmen ha, m renmen ha, m renmen ha. N ap pran tout sa nou pa gen nèt. Kòman n ap pran tout sa nou pa gen nèt la? Tout sa nou pa gen lakay la ki enpòtan, n ap pran tout. Sa vle di si w pa gen yon milyon bagay lakay la, w ap pran yon milyon bagay nan makèt la. Ou konn garanti w gen la, se paske se nan Ralph Haitian Market ou ye, pa gen pwoblèm. Men, si te pa t nan Ralph Haitian Market ou ye, m konnen yo pa vann chè la. Tout bagay yo a bon pri, a meyè pri. Apre sa, si te pa sa, se nan yon lòt makèt ou te ye la, k ap fè mache nwa sou mwen, tonnè krazando, dizòs klaw, m t ap gentan fè yo bat ou devan kès la wi. Ey, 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 manzè ban m di w yon bagay byen. Se yon zanmi m ki refere m la wi. Li di m konsa vin nan 5106 West 38 èm Street, zip kòd la se 46254. Ou tande sa m di w? Wi. Ralph Haitian Market sa nan Indianapolis, se sa nèt wi. Wi, tout bagay ayisyen yo di m nèt ou bezwen la. Se lè sa m vin la m wè tout, m wè sa vre. Wi, li pa vann chè, n ap pran tout sa nou gen bezwen. Enben, pandan m ap di w sa tou, lajan m kont tou wi. Charyo a plen. Gen bagay nou poko pran. Kòman gen bagay ou poko pran? Sa manzè, ey, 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 dizòs klaw. Tout bagay fin achte. Kounye a, ilè, men charyo a plen wi, kote w ap mete yo ankò? Gen bagay. Men charyo a plen, m pa ka sipòte tèt mwen. Gen pwason k ap fè a la, kosmetik yo nou poko pran anyen non. Ay nan bouda w, sa ay nan bouda w. Ann ale, ann al peye, ann al peye. Ann al peye manzè! Tonnè! Sa enpòtan, sa enpòtan. Eben, sa enpòtan, sa enpòtan. Li pa fè lè tou pou n al peye tou. Sa gen yo pa ta bat ou devan kès la. Sa pa pran anpil kòb non, sèlman 100 dola. 100 dola? 100 dola. Woy! Ey! Men yo pa vann chè se vre, men pa vann chè a se youn, men mache avè anpil lajan se de. E avèk 10 dola sèlman m vini wi. E pa vre. 10 dola w di wi. Kòman, m te di w m pa gen anpil kòb, m te di w Ralph Haitian Market pa vann chè, men sepandan jodi a m pa gen anpil kòb. Non, m pa konprann. Kòman w pa konprann nan? Sèlman 10 dola. W ap gentan konprann, w ap gentan, enben se pou, pran, enben se pou w lè w va fè moun yo al avè yo kredi. Ebyen vini pou peye non mesye. Kòman, se pa, madanm, fò tande sa m di w la, Jesus cloud, I will never forget you, beautiful bouboun. M di manzè m pa gen anpil kòb jodi a. Gon moun ki di nou gon makèt ki vann ba pri, Ralph Haitian Market. Kounye a, yo refere nou la. M di lòt semèn n ap vini, oh, e ann ale, n ap vin tout pwodwi ayisyen yo la. Men li la, men li. Sa vle di, pa vann chè a se youn, anpil kòb la se de. Avèk 10 dola m mache, ou konnen. Non, e pa vre. 10 dola. Non, kòman 10 dola? Vin peye mesye, vin peye, m bezwen lòt moun pou m sèvi, vin peye. Ah, mwen kite w pou kòb. M kite w pou kòb. Non, non, mwen kite l. Paske m pa vin ak anpil kòb. Lè m gen kòb, m a vin achte lòt semèn. Si w vle, w a rete. Yo te Baba! I'm dislike you. Ralph Haitian Market and Cuisine sa nan Indianapolis sa papa. Son beautiful bouboun, son tonnè krazando. Ou menm ki bezwen transfè pwodwi alimantè, antre nan Ralph Haitian Market minit pou voye bay fanmi w nan tout mond lan. Ralph Haitian Market. Pa bliye, nou chita kò nou nan 5106 West 38e Street. Zip code la se 46254. W a di m ou pa t konnen. Se 20 komedyen ki di nou sa. Beautiful Bouboundo, tonnè krazando, dizòs klaw.